Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen di mèsi ak moun ki abòne deja, e mèsi ak moun ki pral abòne, e mèsi ak moun ki pral gade videyo a, e mèsi ak moun ki kap gade videyo a tou. But, jodi a nou vini la pou nou kapab pale yo, pou nou kapab di yo kèk bagay konsènan de dan fè mal. Nou konnen anpil moun nan mond lan soufri sa ki rele maladi dan fè mal. E se pa yon maladi ki, m te ka di w, ki vrèman, ki dous. Lè ke w ap soufri sa ki rele dan fè mal lan, se pa jwèt sa ye. But, jodi a mwen vini la pou m kapab di nou kèk bagay ke nou ka fè pou nou kapab kalme yon doulè dan fè mal. Men avan tou nou deja konnen ke fòk mwen mande nou ti bagay sa. Abòne avèk chanèl la. Moun ki deja abòne yo, nou deja konnen n ap jwenn bagay. Abòne avèk chanèl la, pa bliye peze ti klòch lan tou pou nou kapab jwenn lòt ti videyo. Men, avan ke nou antre nan bagay yo, nou deja konnen, fòk nou di kisa yon dan fè mal ka fè. E yon dan fè mal kapab fè yon moun te ka di w li rayi tèt li. Lè m di rayi tèt li nan yon fason, kote li vin santi nwi. Men, m pral di nou yon ti bagay kote nou pral santi nou alèz. E kisa nou kapab fè pou yon dan fè mal? Ni pou yon twou dan tou. But, jodi a mwen vin pote kèk ti medikaman pou nou. Ok, kèk ti bagay pou nou, pou nou kapab alèz nan sa k rele dan fè mal. Premye bagay ke n ap chwazi ki kapab fè ou menm ou kalme nan dan fè mal, se sa ki rele yon kòlgat blan. Kòlgat blan, but sa yo rele pat an kreyòl lan. Kòlgat blan, ok. Lè ke nou menm nou pran kòlgat blan e nou pran yon ti bout sitwon ankò, sa m gentan ban nou de ti eleman, yon kòlgat blan e yon bout sitwon. Sa vle di w ap pran yon sitwon, w ap koupe l an de, w ap pran yon bout ladan li. Lè ke ou fini, w ap pran yon ti kal kòlgat, w ap mete nan bout sitwon an, ou koupe an. Lè ou fin koupe li, w ap kite l fè yon ti tan. Apre sa, swa ou kapab kite l fè yon ti tan, yon ti tan, pou li kapab byen antre nan bagay la. Lè ou fini, w ap mete l nan bouch ou kote ou genyen doulè a. Li kapab yon twou dan, ok, li kapab yon twou dan. Epi w ap mete l kote ou genyen doulè an. Lè w fin mete l kote ou genyen doulè, ou ka fè pran 10 minit a 15 minit. Sa pral depan de kantite tan ke ou genyen an. La, m panse ke doulè a li menm, li kapab kalme. E si li menm doulè sa li menm li pa rive kalme, men m ap di nou kòman pou nou fè, pou nou ka fè si nou gen plis, si nou vle doulè a plis kalme nèt. But, ou ka chwazi fè l chak semèn, ou fè menm ti bagay la, yon kòlgat blan, epi yon bout sitwon, ou mete li ladan, epi mete li nan bò dan k ap fè w mal la. E m garanti w lè ke ou fè sa, doulè a li menm l ap kalme. L ap kalme, bon, li kapab kalme pou jiskaske ou menm ou, m te ka di pou jiskaske ou mouri, but se yon doulè ke ou kalme, se yon medikaman li ye pou dan fè mal la. Ok? E, anplis, nou konnen, nan sa ki rele dan fè mal, nan sa ki rele dan fè mal, se pa jwèt ki genyen ladan li. E, m ap di nou, pran sa m ban nou an. Yon bout sitwon, yon kòlgat blan. Se pa nenpòt kòlgat, yon kòlgat blan, sa ki make kòlgat lan. Tou blan, epi w ap mete l nan sitwon an, ou mete l nan bouch ou. Se pa prije w ap prije, w ap mete l nan bouch ou kote k ap fè w mal la. M garanti w ke lè ke w fin fè sa nan bouch ou, doulè an, li menm l ap kouri kite dan. Si ke dan li menm, ou pa ka sipòte, li pa aksepte, li pa aksepte doulè a pa aksepte pou l ale, kounye a la ou pral fè alizyon avèk sa ki rele doktè oubyen yon espesyalis pou fè yo retire dan. But rezon ki fè m vin avèk medikaman sa, ou konnen gen anpil nan nou, gen anpil nan nou ki pa gen, m te ka di, ki pa fin gen mwayen, sa vle di, distans pou yo ka rive jwenn yon lajan pou y al kay yon doktè, sa pran anpil tan. Men, lè ke nou fè ti medikaman sa, m ap repran pou nou ankò, yon bout sitwon, yon kòlgat blan, epi w mete l nan bò k ap fè w mal la, epi tèt frèt. E m espere nou tout nou konprann sa m sot di an la. Nou konprann sa m sot di an la. E nou alèz, e pou nou fè eksperyans la tou. E n ap di tout moun rete branche. nou konnen m ap travay pou nou. Mwen vle ke nou menm nou gen yon lòt, m te ka di, yon lòt refleksyon, mwen vle ke nou menm nou tou nou gen yon lòt vi. M ap travay pou nou, jis rete branche pou nou kapab jwenn lòt videyo, paske nou gen lòt bagay ke nou pral pale konsènan de lòt maladi anpil moun soufri tou. E nou panse pran anpil bagay, men si ou pa abòne, ou pa fè kè m kontan tou, e nou pa fè kè w kontan, men si ou fè kè m kontan, m ap fè kè w kontan chak jou. E m ap di, m ap toujou di sa, rete branche, epi swiv, m ap ban nou bagay ki kapab fè nou byen nan lavi. Mwen di nou mèsi, mèsi ak moun ki te pran tan pou te gade videyo a tou. Sa m di yo, ou p ap manke jwenn bagay nan yo. E mèsi anpil, e m espere ou jwenn yon rezilta nan sa ke m di yo. E moun yo, m renmen nou anpil. E m.